ofisyèl oubyen seremoni ofisyèl, se nan 6, n ap gen 2 aktivite. Gen youn k ap kòmanse a 4 è, k ap fini a 7 è nan Sun Center. Donk, aktivite sa se seremoni ofisyèl la kote tout lòt prezidan de chanm ki ta dwe vini, otorite ki ta dwe vini, epi gen de distenksyon tou chanm nan konte bay a de moun. Donk, se nan peryòd sa n ap fè pati seremoni sa. Si gen de ofisyèl k ap vini, se la donk n ap resevwa yo nan, m kwè, pratikman ke samdi k ap 6, si m pa twonpe m, ke se sware nou rele seremoni ofisyèl la ap fèt nan Sun Center. L ap kòmanse de 4 è, l ap fini a 7 è. E se sa. Epi, lè nou soti Sun Center, nan 6, n ap desann Kasika, paske jan n di an, se la notion de genre nous est vraiment cruciale au niveau de la CCINO. Donk, se nan 6, lè n soti Sun Center, n ap desann la a 7 è, ant 7 è e 8 è, n ap genyen tou pa medam yo. E di sware sa n ap genyen, se sèlman avèk medam yo, epi k ap dekoupe de twoubadou. Ap genyen de gwoup de twoubadou k ap jwe. Men pou medam yo, nou gen Cassandre, nou gen Sacha, nou gen Sandy, nou genyen Rose, epi nou ta dwe evantyèlman Dini et les troubadours du Nord-Ouest. Men moun k ap lead sware sa, se medam yo k ap lead sware 6 lan, lè n soti nan Sun Center, n ap desann dirèkteman isit lan pou sizyèm aktivite oubyen sizyèm sware, si m ka di sa. Epi nan 7, nou genyen yon aktivite an patenarya avèk Lig foutbòl la, epi komite, sosyete sivil Obè, epi evantyèlman les amis de la presse, kote ke n ap genyen yon mach popilè avèk de bann a pye, n ap genyen 4 gwoup bann a pye avèk yon sound truck, kote ke nou prevwa soti Pak, n ap fè rasanbleman Pak Kapwa Lamò pou n ale sou teren Obè a, nan dimanch k ap 7. Epi, nan dimanch k ap 7, n ap fè aktivite sa. Men aktivite sa, se sitou pou nou rann yon omaj byen merite a seleksyon nasyonal la ki sot fè yon eksplwa istorik nan kontèks ki vrèman difisil. Nou te ka di men ki ta dwe menm enposib ke la sélection nationale a pu décrocher une place de qualification pour la Coupe du Monde, pour la prochaine Coupe du Monde dans trois pays, donk Mexique et Canada, bon, an Amérique du Nord. Donk, m panse se yon gwo eksplwa, nou estime ke li jidisye e li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm o nivo Nòdwès la, nou voye yon omaj a seleksyon nasyonal la. Lansman. Dezyèm jounen, n ap gen yon konferans nan medyatèk Pòdepè a, ki twouve l nan Eveche a, de 3 zè a 5 è PM. Nou gen 2 entèvenan pou aktivite sa, piske nou fè yon maryaj de sekirite ki se yon konsèp bon, ki trè aktyèl dans notre réalité e ki se yon bezwen an menm tan. E se sa k fè nou vle gade sekirite a dans son aspect en termes de sécurité publique. Se sa k fè nou envite yon ekspè nan sans sa ki se pwofesè Yves Martial, k ap entèvni pou nou akote de yon lòt ekspè ki fè nou onè akonpaye nou sou tab la e nan komite pilotaj la. Se agwonòm Bretton José, ki se li menm ki ap entèvni sou anviwònman. Paske ensekirite jodi nou gen sou tèt nou an, li pa sèlman lye a la menace des gangs, des groupes armés, des hommes armés, men li egalman lye a sòt de tretman n ap ba anviwònman an, ki se youn nan pi gwo zam n ap pwograme kont pwòp tèt nou. Se sa k fè nou estime ke li te pètinan pou n te gen yon dezyèm jounen ki pèmèt ke nou reflechi sou de pwoblèm ki konstitye de menas reyèl pou nou. E jodi a, sa k gen nan anviwònman an, se pa yon kesyon de si, men c'est une question de quand, si nou pa fè anyen. E sa k fè sib nou pou aktivite sa, se sitou les étudiants, les écoliers, ki se prensipal sib nou, e les jeunes, pou n gade kòman nou ka tanmen yon refleksyon ki ap kòmanse nan 8 è nan, men ki p ap rete la. Donk, pou la twazyèm joune, nou pral genyen egalman yon joune ki ase rich. Nou, bon, petèt tout moun pral konprann ke joune sa, ki moun ki mete l. E premye aktivite an, se dyaspora epi vitalite kominotè, kote dans la matinée, aux environs de 2 zè, de 12 è, midi pou 2 zè, n ap genyen yon, pardon, j'ai de la grippe. N ap genyen yon konkou, Festival du Poids Lourd. N ap gen yon konkou nan Mezanmi Gym. Donk konkou a kòmanse a midi, l ap fini a 2 zè. Nan konkou sa nou genyen 3 kategori. E genyen bench, pou bon, pou moun ki konn fè spò yo, paske m konnen Mario pa konprann anyen nan sa m ap di a. Ni Mike non plis. Gen bench, genyen squat, epi genyen près. Donk, men gen 2, nou menm, anfèt, nou fè yon jan pou nou jimle tout bagay yo, pèmèt ke tout moun ka patisipe. Paske nan aktivite sa, nou gon sansibilite.